moun ki fè dekorasyon yo. Nou wè ak kisa n dekore legliz Akayè. Sa kisa l dekore jodi a? Hein? Atansyon! Li dekore avèk bannann paske nou mete an valè bannann Akayè. Chak ane nan mwa jen nou genyen sa nou rele yon festival bannann ke nou fè pou pawas la. M pa konnen si gen moun ki vle, nou gen Flores la a. Nou gen flyers la, nou kapab pran yo, moun ki pa genyen, pran flyers yo, paske avèk sa, gen yon moun k ap mache bay yo, moun ki pa genyen, pran pou nou. Avèk sa, nou met bannann nan an valè. N ap manje bannann nan sou tout fòm. Bannann bouyi, bannann boukannen, bannann peze, papita, gato bannann, tout sa nou genyen. Atansyon, atansyon, atansyon! N ap manje bannann nan sou tout fòm. Bannann bouyi, bannann boukannen, bannann peze, papita, gato bannann, tout sa nou gen. Atansyon, atansyon! Atansyon! Pa mezentèprete, pa mezentèprete lide pè a. Pa mezentèprete lide pè a. M se Ayisyen menm jan avè nou. Pa mezentèprete lide pè a. Donk, nou gen festival la ki pèmèt ke n ap antre fon pou rekonstwi presbitè a. Fen ni, nou p ap kite nou ale san n pa di nou yon gwo mèsi pou prezans nou isi a, pou prezans ou, Prezidan, Mesye le Premye Minis, avèk tout manm kabinè w, Monseyè Chadic Serge, gwo remèsiman paske ou te asepte vin asire predikasyon an maten an. Koral la, yon gwo mèsi ak tout maestwo li. Nou di tout pèp Bondye a, mèsi. Mèsi pou bon devouman nou, pou bon devouman nou, bòn detèminasyon nou e espri dinite ke nou dwe mete nan nou pou nou kapab travay pou n fè Ayiti vin pi bèl, pou Ayiti vin pi pwospè, pou tout moun kontan vin wè peyi nou an. Kòm responsab pawas la, nou di mèsi pou tout moun ki te bay kontribisyon yo pou travay sa a rive fèt la, pou mès sa a rive. Moun ki fè dekorasyon yo, nou wè ak kisa n dekore legliz Akayè, sa kisa l dekore jodi a? Hein? Atansyon! Li dekore avèk bannann paske nou mete an valè bannann Akayè. Chak ane nan mwa jen, nou genyen sa nou rele yon festival bannann ke nou fè pou pawas la. M pa konnen si gen moun ki vle, nou gen flyers la a. Nou gen flyers la a, nou kapab pran yo, moun ki pa genyen, pran flyers yo, paske avèk sa, gen yon moun k ap mache bay yo, moun ki pa genyen, pran pou nou. Avèk sa, nou met bannann nan an valè. N ap manje bannann nan sou tout fòm. Bannann bouyi, bannann boukannen, bannann peze, papita, gato bannann, tout sa nou genyen. Atansyon, atansyon, atansyon! Pa mezentèprete, pa mezentèprete lide pè a. Pa mezentèprete lide pè a. M se Ayisyen menm jan avè nou. Pa mezentèprete lide pè a. Donk, nou gen festival la ki pèmèt ke n ap antre fon pou rekonstwi presbitè a. Avèk sa, n ap sispann mande n ap sispann mande òganis etranje avèk pwodui lokal yo, n ap eseye wè si n kapab fè travay nan legliz la. Si nou voye je nou, nou kapab wè yon moto k la. Se pa yon fidèl, se pa yon Ayisyen ki vin nan Te Deum. Se yon moto nou genyen pou nou rafle pou pawas la. Nou bezwen dòt bagay pou akonpanye laptop, òdinatè, e padon, laptop, telefòn. Tout àm charitab, tout àm charitab ki vle ofri yon bagay pou pawas la, l ap byenveni. Gen yon ti konsèy m ap bay. M konnen nan palman an, nan palman an gen plizyè chantè. Nan chante yo, sa nou chante yo, eseye viv yo pou pèp la. M konnen gen youn ki chante yon chante, nou. Nou gen yon drapo pou n defann, m pa konn rès la, men m konn tande di sa. Lè nou rive nan palman an, defann sa ki enpòtan pou pèp la e de fason pou mizè sispann touye nou. Minis anviwònman an, m ta mande w tanpri, on lè w gen yon ti tan, pran yon djip, monte. Swa w pral Delis oubyen ou pral Tibwa, lè w gade pou wè kouman anwo di l ap anvayi plèn Akayè avèk alivyon. Si nou pa fè yon bagay serye, nou met tèt nou ansanm, n ap pèdi peyi nou an, paske yo te toujou di nou Ayiti se yon peyi montagneuse. Pa panse ke drapo a se nan vil Akayè sèlman l dwe fete, men drapo a dwe fete nan tout seksyon riral yo, sitou nan kreye lekòl pou timoun yo. San timoun, san ekolye, p ap gen inivèsite. E inivèsite a, san yon bon refleksyon, ou p ap ka rive itil peyi a. Mwen di nou tout ki te vin nan fèt sa a, mèsi. Kenbe fèm avèk bòn detèminasyon pou nou kapab voye Ayiti monte pi wo. M di tout moun, bòn fèt drapo epi kenbe fèm nan Jezikri. Mèsi. Veuillez vous lever pour la bénédiction finale. Le Seigneur soit avec vous. Après chaque invocation, vous répondrez Amen. Toute force en ce monde vient de Dieu, qu'il dispose vos jours dans sa paix et vous accorde les bienfaits de sa bénédiction. Qu'il vous garde à l'abri de tout malheur et affermisse vos cœurs dans son amour. Riches de foi, d'espérance et de charité, travaillez comme de bons ouvriers du royaume et préparez vos âmes aux joies de la vraie vie. Et que Dieu Tout-Puissant et Miséricordieux vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Allez dans la paix et dans la joie du Christ. Bonne fête du drapeau, tenons bon. avèk Bellegarde, ebyen, inivèsite a, jodi a, ki se jounen inivèsite tou, ebyen, li se gadyèn drapo a. Sa vle di, youn pa mache Moun ki fè dekorasyon yo, nou wè ak kisa n dekore legliz Akayè, sa kisa l dekore jodi a? Hein? Atansyon, li dekore avèk bannann paske nou mete an valè bannann Akayè. Chak ane nan mwa jen nou genyen sa nou rele yon festival bannann ke nou fè pou pawas la. M pa konnen si gen moun ki vle, nou gen Flores la a. Nou gen Flores la a, nou kapab pran yo, moun ki pa genyen, pran Flores yo, paske avèk sa, gen yon moun k ap mache bay yo, moun ki pa genyen, pran pou nou. Avèk sa, nou met bannann nan an valè. N ap manje bannann nan sou tout fòm. Bannann bouyi, bannann boukannen, bannann peze, papita, gato bannann, tout sa nou genyen. Atansyon, atansyon, atansyon! N ap manje bannann nan sou tout fòm. Bannann bouyi, bannann boukannen, bannann peze, papita, gato bannann, tout sa nou gen. Atansyon, atansyon! Atansyon! Pa mezentèprete, pa mezentèprete lide pè a. Pa mezentèprete. Rive nan palman, defann sa ki enpòtan pou pèp la e de fason pou mizè sispann touye nou. Minis anviwònman an, m ta mande w tanpri, on lè w gen on ti tan, pran on djip, monte, swa w pral Delis oubyen ou pral Tibwa, lè w gade pou wè kouman anwo di l ap anvayi plèn Akayè avèk alivyon. Si nou pa fè on bagay serye, nou met tèt nou ansanm, n ap pèdi peyi nou an, paske yo te toujou di nou Ayiti se on peyi montanyez. Pa panse ke drapo a se nan vil Akayè sèlman l dwe fete, men drapo a dwe fete nan tout seksyon riral yo, sitou nan kreye lekòl pou timoun yo. San timoun, san ekolye, p ap gen inivèsite. E inivèsite a, san yon bon refleksyon, ou p ap ka rive itil peyi a. Mwen di nou tout ki te vin nan fèt sa a, mèsi. Kenbe fèm avèk bòn detèminasyon pou nou kapab voye Ayiti monte pi wo. M di tout moun, bòn fèt drapo epi kenbe fèm nan Jezikri. Mèsi. Veuillez vous lever pour la bénédiction finale. Le Seigneur soit avec vous. Après chaque invocation, vous répondrez Amen. Toute force en ce monde vient de Dieu, qu'il dispose vos jours dans sa paix et vous accorde les bienfaits de sa bénédiction. Qu'il vous garde à l'abri de tout malheur et affermisse vos cœurs dans son amour. Riche de foi, d'espérance et de Lide pè a. M se Ayisyen menm jan avè nou. Pa mezentèprete lide pè a. Donk, nou gen festival la ki pèmèt ke n ap antre fon pou rekonstwi presbitè a. Fen li, nou p ap kite nou ale san n pa di nou yon gwo mèsi pou prezans nou isi a, pou prezans ou, Prezidan, Mesye le Premye Minis, avèk tout manm kabinè w, Monseyè Chaduc Serge, gwo remèsiman paske ou te aksepte vin asire predikasyon an maten an. Koral la, yon gwo mèsi ak tout maestwo li. Nou di tout pèp Bondye a, mèsi. Mèsi pou bon devouman nou, pou bon devouman nou, bòn detèminasyon nou e espri dinite ke nou dwe mete nan nou pou nou kapab travay pou n fè Ayiti vin pi bèl, pou Ayiti vin pi pwospè, pou tout moun kontan vin wè peyi nou an. Kòm responsab pawas la, nou di mèsi pou tout moun ki te bay kontribisyon yo pou travay sa a rive fèt la, pou mès sa a rive. Moun ki fè dekorasyon yo, nou wè ak kisa n dekore legliz Akayè, sa kisa l dekore jodi a? Hein? Atansyon! Li dekore avèk bannann paske nou mete an valè bannann Akayè. Chak ane nan mwa jen, nou genyen sa nou rele yon festival bannann ke nou fè pou pawas la. M pa konnen si gen moun ki vle, nou gen flyers la a. Nou gen flyers la a, nou kapab pran yo, moun ki pa genyen, pran flyers yo, paske avèk sa, gen yon moun k ap mache bay yo, moun ki pa genyen, pran pou nou. Avèk sa, nou met bannann nan an valè. N ap manje bannann nan sou tout fòm. Bannann bouyi, bannann boukannen, bannann peze, papita, gato bannann, tout sa nou genyen. Atansyon, atansyon, atansyon! Pa mezentèprete, pa mezentèprete lide pè a. Pa mezentèprete lide pè a. M se Ayisyen menm jan avè nou. Pa mezentèprete lide pè a. Donk, nou gen festival la ki pèmèt ke n ap antre fon pou rekonstwi presbitè a. Avèk sa, n ap sispann mande, n ap sispann mande òganis etranje avèk pwodui lokal yo, n ap eseye wè si n kapab fè travay nan legliz la. Si nou voye je nou, nou kapab wè yon moto k la. Se pa yon fidèl, se pa yon Ayisyen ki vin nan Tedeyòm. Se yon moto nou genyen pou nou rafle pou pawas la. Nou bezwen dòt bagay pou akonpanye l, laptòp, òdinatè, e padon, laptòp, telefòn. Tout am charitab, tout am charitab ki vle ofri yon bagay pou pawas la, l ap byenveni. Gen yon ti konsèy m ap bay. M konnen nan palman an, nan palman an gen plizyè chantè. Nan chante yo, sa nou chante yo, eseye viv yo pou pèp la. M konnen gen youn ki chante yon chante, nou gen yon drapo pou n defann, m pa konn rès la, men m konn tande di sa. Lè nou rive. Charité, travaillez comme de bons ouvriers du royaume et préparez vos âmes aux joies de la vraie vie. Et que Dieu Tout-Puissant et Miséricordieux vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Allez dans la paix et dans la joie du Christ. Bonne fête du drapeau, tenons bon.